Byenvini, byenvini sou Nou Style for Life, ke non pa m se Mivy Wilson, byenvini yon lòt fwa ankò. Mwen salye tout fanatik Nou Style for Life yo. Men si toutfwa ke ou potko gen chans pou te devni yon manm Nou Style for Life, mwen konseye w tanpri, vin devni yon manm Nou Style for Life. Men pou devni yon manm Nou Style for Life, ou gen dwa pou abòne ansanm avè nou, pataje videyo a, j'aime li, epi fè kòmantè, di m kisa w panse de nou menm, wòl nou e devwa nou tou se pote bon jan de enfòmasyon pou ou lè w rive yon kote pou w gen dwa de pale. Men tanpri, men lè w te prese, fè n kado yon segond nan tan w prese a, e gade agoch ou a, w ap wè yon ti klòch, e tanpri, tape dwèt ou sou li, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, a chak fwa nou vini, w ap gen chans pou viv sa nou lage yo. Nou deja konnen ke wòl mwen, wòl mwen, sitou m ap travay avèk yon chanèl ki rele Nou Style for Life, se fè rechèch, se pote bon jan de enfòmasyon pou ou, si toutfwa ke ou menm ou se yon jèn etidyan, ke w ap renmen tande nou, lè w rive yon kote, e w ap gen dwa de pale, y ap wè ke se yon moun ki konpetan. E gen anpil peyi yo menm ki sitiye an Amerik di Sid, sitou an Amerik di Nò, e sitou an Amerik Santral, e sitou de Lamerik Latin nan. Lè y ap pale de Lamerik Latin, sitou ke y ap pale nan Amerik la jeneral, e gen anpil Ayisyen e anpil imigran tou ke yo ta renmen vwayaje nan peyi sa yo, sitou pou y al dèyè yon lavi miyò. Se konsa tou y ap poze tèt yo kesyon chak jou, si m ta rive nan peyi sa, e konbe kòb mwen ka fè lemwa, e konbe kòb mwen ka travay pa jou. E tout moun konnen ke Chili li menm, se yon peyi ke ou travay pa jou ladan, sitou ou ka travay 15 000 pèso e 20 000 pèso, konsa ou ka travay 18 000 pèso, e konsa ou ka travay 25 000 jiska 30 000 pèso. Men kòb la yo evalye kantite jou travay la e le mwa yo peye w, sitou ke yo peye 2 fwa pou mwa, e le 15 e le 30. Mwen panse mwen menm se dwa m e devwa m pou m pote bon jan de enfòmasyon pou ou. E si toutfwa ke ou menm ou ta poze tèt ou de kesyon chak jou pou di kèt, èske si m ta vwayaje ale Panama, al yon peyi, e konbyen kòb mwen ka fè lemwa, sitou èske kòb mwen ka fè lemwa, èske ka ede fanmi m, e ka ede pitit mwen demen. Men se wòl Nou Style for Life, se fè w konprann tout verite, men avan ke w vwayaje, se dwa e devwa w pou tande, pou swiv nou, epi w ap konnen bon, tout bon jan de enfòmasyon sa yo. Nou genyen ke an Amerik Latin nan li menm, li gen anpil peyi ladan ki sitiye ladan, e nou gen Panama li menm, sitou de Panama, gen anpil imigran ki konn Panama, e gen anpil moun ki konn Panama paske yo pase Panama, e Panama tou se yon kote ki gen anpil plaj, e kote gen anpil touris ki ta renmen vizite l, se kote tou ki gen anpil lanmè, sitou ke gen kote gen anpil bato komèsyal pase, sitou Lèzetazini menm, li gen kontra avèk Panama, tout moun konnen Panama se yon pò de pasaj, sitou de bato komèsyal yo. E nou gen Panama li menm, konbyen kòb ou ka fè lemwa? Lemwa Panama. Panama ou ka fè 744 dola ameriken lemwa nan travay Panama li peye w. E nou gen Costa Rica li menm sitou gen anpil imigran ki konn Costa Rica, e Costa Rica li menm se yon kote ki vrèman bèl malgre ke m toujou ap gade sou entènèt e vil Costa Rica. Nou kou m konnen Costa Rica li menm lemwa li menm ou ka fè 512 dola ameriken, omwen li pa tèlman, li pa tèlman, li pa, malgre li pa tèlman wo, li pa tèlman ba tou, kanmenm li miyò peyi nou. E nou genyen ke Ajantin li menm, sitou ke Lionel Messi li menm tout moun konnen se Ajanten, e Lionel Messi li menm gen anpil fanatik, sitou an Ayiti, tout moun gen anpil moun ki renmen, ki renmen Messi. Nou genyen an Ajantin li menm ke ou ka fè 479 dola lemwa, malgre sa li pa tèlman ba, e li miyò peyi nou. E nou genyen Chili li menm sitou gen anpil imigran e gen anpil Ayisyen k ap viv Chili, e Chili tou ki kote ki sitiye anpil imigran, e Chili tou, e an Amerik, an Amerik di Sid la, e apre lè w fin pran, apre lè w fin pran, ou fin pran Kanada e ou fin pran Etazini, si w ta mete kòm yon twazyèm peyi an Amerik, an Amerik di Sid la, an Amerik la sitou, an Amerik Latin nan an jeneral, fò w ta pran Chili kòm twazyèm peyi, sitou ke l gen yon bon swèldo lakay li, li gen yon bon ti swèldo lakay li, yon fason pou imigran viv alèz e ki bon opòtinite sitou de paspò l la ki vwayaje anpil peyi e sitou de kòb ke l peye w la e rezidans li an tou li valab pou ale nan anpil peyi san viza. E mwen menm sa m pale de verite, m pa la pou m bay manti. E Chili li menm ou ka fè 413 dola ameriken lemwa, mwen pale de swèldo. Mwen pa, sa ka rive ou ka fè nenpòt 1000 dola ameriken lemwa, ou ka fè 2000 dola ameriken, ou ka fè 3000 dola ameriken lemwa. Mwen m pa di ou ka fè, m pa di ke ou fè 3000 dola ameriken non, ou ka fè 3000 dola ameriken, ou ka fè 2000 dola ameriken lemwa. Mwen pale de swèldo. Mwen menm ant Panama li menm ki 744 dola ameriken, se konsa tou ou ka fè pi piti e konsa tou ou ka fè pi fò kòb tou, sa depan de travay ke w ap fè a. Nou genyen ke Irigwe, tout moun konnen Irigwe Diego Forlan, e Diego Forlan li menm se yon bon jwè ke li ye, e se yon jwè ayisyen renmen, e lemond renmen misye. E nou genyen ke Irigwe li menm ou ka fè 386 dola ameriken lemwa, e nou genyen Gwatemala li menm gen anpil imigran konn Gwatemala, e Gwatemala ou ka fè 380 dola lemwa. E nou genyen Ekwatè, tout moun konnen Ekwatè, Ekwatè li menm ou ka fè 375 dola. le mwa, e nou gen Honduras li menm ou ka fè 341 dola ameriken le mwa, e nou genyen Paragwe li menm ou ka fè 340 dola ameriken le mwa, nou genyen Brezil li menm, malgre Brezil li menm, yo konsidere Brezil se yon gwo peyi, men sèlman tout moun konnen Brezil, Brezil bagay yo pa tèlman yes, sueldo Brezil la vrèman ba, Brezil ou ka fè 290 dola ameriken le mwa, se pa manti, paske m gen anpil moun ki Brezil, mwen konn kominike ansanm avè yo, yo di m Brezil pa gen anyen lakay li, men si w bezwen viv yon vi liks, ou gen dwa pou ale Brezil, w ap byen manje, byen bwè, sèlman se pa pou manje nou pati, nou pati pou lajan, paske nou kite lakay nou pa bon, nou gen anpil fanmi, si fanmi nou ta rive mouri, se dwa pou nou antere l, si fanmi nou gen pwoblèm, fò nou yon gran peyi n ap fè lajan pou nou ede l. E nou genyen sitou de Repiblik Dominikana, sitou ke Sendomeng, n ap pale de Sendomeng, gen anpil Ayisyen k ap viv Sendomeng, e gen anpil imigran Sendomeng, malgre ke prezidan Sendomeng li rasis, e l pa dakò imigran, li pa dakò Ayisyen, e l toujou ap kouri dèyè nou, se nou ke nou pa gen papye. E nou gen Sendomeng li menm ou ka fè 288 dola ameriken le mwa, e li miyò Brezil. Nou gen Kolonbi li menm, ou ka fè 280 dola ameriken le mwa. Nou gen Bolivi li menm, ou ka fè 262 dola ameriken le mwa. Nou gen Pewou li menm, ou ka fè 255 dola ameriken le mwa. Nou genyen Salvadò li menm, ou ka fè 251 dola ameriken le mwa. Nou genyen Nikaragwa li menm, ou ka fè 115 dola ameriken le mwa. Nou genyen Meksik li menm, tout moun konnen Meksik ase byen. Meksik li menm, se yon bon peyi. Meksik li menm, ou ka fè 105 dola ameriken le mwa. E se pa manti, se vre, se vre. E nou genyen, sa pa de sueldo. Men lè m pale de sueldo a, se minimum de sueldo. Sa ka men, minimum de sueldo a, sa pa vle di, sa pa vle di ke se kòb sa w ap travay efektivman. E nou genyen ke, nou genyen ke Kiba li menm, tout moun konnen Kiba se yon peyi kominis, e Kiba li menm ou ka fè 23 dola ameriken le mwa selon sueldo yo, e nou genyen Venezuela li menm, ke sueldo la se 6 dola ameriken, e tout moun konnen Venezuela li menm gen pwoblèm diplomasi avèk Lèzetazini. Mwen menm efektivman, mwen ta renmen e tranche sou sa m di nou an, se klè pou nou ka klè de sa. Mwen pale de sueldo peyi a, ok? Lè m pale de sueldo peyi a, mwen pa pale de kòb efektivman ou ka touche. Mwen menm ka gon sueldo, mwen m fè plis kòb paske gen anpil moun ki Chili, nou toujou, tout moun konnen ke sueldo Chili a li te nenpòt 200 konbyen, li moute a 300, men gen moun Chili ka fè nenpòt 700 mil pèso le mwa. Sueldo a ka tan kòb, epi tou ou ka fè plis kòb, konsa tou ou ka travay nan, ou ka travay pou pri sueldo a, sou pri sueldo a, an espanyòl, n ap pale de sueldo, e nou gen de salè a li menm, sitou de Panama li menm, ou ka fè 744 dola ameriken le mwa, se konsa tou ka fè pi ba, pou ka fè pi ba ke sueldo, sa depan de travay ke ou jwenn nan. Men se konsa, se wòl nou sa fè w live li menm, se e tranche ba w ba nan bon ti mamit ke jan li a, mwen ta renmen tou fanatik nou sa fè w live yo, pou nou pa demanti m, men avan nou demanti m, fè rechèch, si sa m di a se manti, pou nou ka vin anba kòmantè pou nou demanti m, si se verite, mwen swete fè bon kòmantè pou nou fè kè m kontan, sèlman swete m bon siksè, ankouraje m avèk travay mwen, ou menm tou mèt pataje videyo a pou pa pataje avèk yon lòt tou pou l ankouraje m, pou m ka avanse pou pi devan. Mwen swete nou tout pase bòn sware, ke Bondye pwoteje lavi nou, fanatik nou Style for Life, mwen konseye nou, rete soude nan, rete soude nan Jezi Kris, ke m panse Bondye li menm, l ap gide, l ap gide lawout pou nou, e m panse ke n ap konprann ke nou Style for Life.